An, e konsa? E konsa, cheri? Mesye, kòman nou pase semèn nou la, mesye? Sa ye pou lèt miche nou, papa. Ah, ou konnen, men, fòk la yo. Fòk k ap swen. Ou konnen, fòk k ap swen, vre, mesye. Wi. Sa ye, men. Ou konnen bagay pa gen fanm, men. Nan Chili, ou pa gen fanm. Ou sot nan laponyèt la, papa. Oh, m kite laponyèt la lontan, wi, frè. E ou menm, w ap kite laponyèt la, ou? Non, ou konnen m gen madanm mwen, gen la, bay sa, ou konnen m gen madanm. E pou nou lage nan soso. Oh! Sa k gen la, ti mesye? Oh! Men wi. Men wi. Men boujwa. Mesye, bon, mwen konnen m ap wè nou la, mwen menm. Se sa k fè m tou mache pare. N ap espere w. Tou pare, paske ou konnen depi m vin nan baz la, fò m toujou parèt avèk ti byè mwen, mesye. An nou rilaks nou la, an nou wè. Bon plas, bon plas mwen. Mete nou la, mesye. Jan madanm ou pa vle w soti. Ou fè vin la. Mete sa la. Mesye chat nèg nou mèt sèvi tèt nou. Oh, oh. Jan m konn madanm mwen soti, kòman w fè vin la ou menm? Ah, monchè, m pa konn kote m kite dam nan. Mesye pa konnen m la non, men. Ah, se mouche a. Oh, konsa menm, menm. Oh. Nan non weed. Oh, nan non weed, wi. Bon, yon bòs pa yon jwèt non la. Konsa, toujou konsa, ti mesye. Sa l ye. Yon bòs pa yon jwèt. Non weed. Respekte bòs la. Ah, monchè, ou konnen, monchè, depi m pa wè nou, ti mesye, nou konnen e la pou m vin rankontre nou. Nou konn madanm ou p ap vle w sòti. Monchè, nou konnen kanmenm, mesye, fò m fè yon ti chat kanmenm mwen pou m rive kote nou. Pase deja pa m nou ye, mesye. Madanm ou pa jwe non. Non, monchè, m pa ka, nou pa ka nèg, madanm ou pa jwe non, nèg. Monchè, monchè, men. Se papa, men. Talè pou wè l vin dèyè la, li pou wè l vin dèyè talè la, wi. Non, wi, m pa kwè sa, Li pou vin dèyè talè, boy. Li konn kote w ye, li pou rele nan telefòn nan, li pou rele nan telefòn, wi. Li pa vini, non, li pa di ki bò l ye. Paske li pa menm li menm li pa konn ki bò. Kilè 30 minit pase la, ou pa wè l la, ou pral rele nan telefòn. Ou kwè se vre? Oh, m di, l ap rele nan telefòn. Kòman kò n ap parye, mesye? Kòman kò n ap parye? L ap rele. Bay sa, monchè, bay sa. Nou chaje, nou ye, yon bòs. Ah, monchè, ti mesye. Se bòs la, men. Nou t ap espere w lontan la, men. Nou pa p pase la. Ah, monchè, ou konnen, monchè, m pa ka pa rive vin jwenn nou. Men se jis. Madanm, madanm k ap rele w la, papa. Madanm k ap rele w. Ou kwè madanm li k ap rele l la? Monchè, madanm nan, mesye, fon ti silans, mesye. Alo, baby. Alo. Alo, baby. Kote w ye la, cheri? M nan baz la avèk ti mesye yo la, wi. Ou janm pa nan baz ou menm? Ah, baby, ou konnen la pou m ye ansanm avèk ti mesye yo, fò m pase ti tan m ansanm avèk nèg yo, paske ou konnen si m pa wè nèg yo la pou m vin chèche yo. Ou deja konnen nèg yo se patnè m yo ye. Kounye a fò w ap pale konsa pou w toujou a nèg nan baz. M pa di w pa, m pa vle al nan baz sa, m pa di w sa? Ou deja konn ki bò m ye kounye a, ou mèt rive kote m, m bo nèg yo, m bo nèg yo. Ebyen oke, m sou ou kounya. Dakò baby, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ebyen oke. Se madanm mwen ap vini la, ti mesye. E l ap di w, l ap vini? M pa di w aprè 30 minit madanm li t ap rele l. Sa w di m la? Sa? E nou pèdi l nan baz la. Nou pèdi l nan baz la, wi. Èske m pa di w sa? Nou pèdi l nan baz la. De tout fason, fò n fè pyès yon lòt bòs. Si se pou nan kondisyon konsa, nou chache yon lòt bòs. Non, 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 si chak ou vini, chak ou vini, madanm ou vin dèyè w menm. Mesye, mesye. E pa konsa, patwon. Poze, mesye, nou konnen, mesye. E pa konsa, patwon, e pa konsa. E, madanm. Poze, poze, mesye, sa nou genyen ti mesye? Se la baz la te gen bon ti gason ladan l. Bonswa. Salut madame. Chéri. Bon, ban m di w yon ti pawòl. Ou fè m fache. Ah, baby, ou pa ka nan fache ansanm avè m, cheri. Ou konnen ou gentan konnen m ansanm avèk ti mesye m te gentan konn sa. Ou toujou di m pa vle vin nan baz ak mwen menm. Kounya men sa. Men ou konnen fò nou distrè nou, fò nou distrè nou, cheri. Fò nou distrè nou paske se yon baz epi ou konnen nèg yo deja e nèg nou yo ye, nou pa ka kite nèg yo konsa. Ou konnen m di w m pa ka rete konsa. Kounya talè la ou pral nan dwòg. Ou pral nan vye zak byen. Lè ou nan baz, tout bagay ka rive menn. Ah, se vre m konn sa w di a, se vre cheri, men mwen ou gentan konnen, ou konnen, m fè w konfyans, men ou menm tou fò w fè m konfyans cheri. M pa dakò bagay baz sa mwen menm. M pa dakò l. Nèg yo deja e nèg mwen yo ye. Ou pa janm pa nan baz, pa janm pa fè grimas, kote w pral nan, w pral nan dil bagay sa yo, kote w pral tande dèyè bawo, yo mete w nan prizon baz. Se pa vre cheri, sa w konn sa e pa sa. Non cheri, non m pa dakò bagay baz sa mwen menm. Ah, ou pa bezwen fè twòp bagay konsa cheri, pa fè, pa kite emosyon mete w nan nenpòt bagay cheri, pa kite sa. Ou wè si se konsa pou reyaji, mwen menm avè w nou deja separe, m deja kite w se konsa pou reyaji, m pa dakò bagay konsa mwen menm, m pa dakò l. Pa fè bagay konsa cheri, ah, se sa cheri, chita fon ti chita ansanm. Kite sa, donk kisa m te ye avè w, kisa m te ye avè w? Baby, ou pa ka fè m wont devan ti mesye yo. Sa m pran ki mwen wont, wont ou vle, si w vle wont ou wont ou, mwen menm m pa nan bagay konsa. Ke m pa ka rete se yon baz, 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 baz. Tande, sonje sa m di w tande. Si w pi renmen baz la pase m, si w pi renmen baz la pase m mwen menm. Si w pi renmen baz la pase m, pa gen pwoblèm. Pase, pase. Pase. Ou kraze baz wi, men. Pa gen pwoblèm non, men. N ap pale de nou, pa gen pwoblèm. Ok, respè, respè, freo. Respè. Demen si Dye vle menm lè a. Kòman ou pale m tande w men cheri, n ap tou ale di m non. Ah, baby, m ap fè yon ti tan avè nèg yo, ou mèt ale, m ap vin jwenn ou lakay la, pa gen pwoblèm. Pa rete non. M p ap rete cheri a, ou mèt ale, ou mèt ale. Men ok. Ya, ok, ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ya, ok cheri. Ok. Bizou. Pridan. Ya. Dakò bebe. Mesye, ti mesye, monchè nou konnen mesye, madanm mwen te deja la, mesye nou konnen. Non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, nou bòs la, nou pa gen pwoblèm. Sa fè m te pran twòp ti tan ap pale ansanm Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Sa k fè sa, w a konprann. Ya, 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 alèz, alèz. Lage baz la, ti mesye. Non, se sa, se sa, respè. Apresye. Ann fin bwè ti grenn byè sa, apre m al jwenn dam nan lakay la. Wi, se sa l ye. Ya, ya. Se sa. Eh, mesye. Bonswa. Bonswa. Ou atire m tou. Wi, mwen menm. Nan sans mwen. Tande, sa m ap fè, m pa konnen, men jan m wè bagay la la, mwen santi mari m jan m wè la la. Non, sa w vle a mwen, li menm vle tou chè. Mwen menm, men kòman m ap fè madanm, sa k pase? N ap fè l. Se pou sa menm kòmanse te. Non, men nou anfòm. Ah, e konsa? E konsa, cheri? Ah, ou pran pòz ou rele m nan telefòn, nan telefòn epi m te chita nan baz la, e konsa? Non, se pa anyen non. Se pa anyen? Se pa anyen, menm ou menm tou e konsa, e konsa tou, men se m pa t panse sa. Men ou rele m nan telefòn, ou rele m nan telefòn, ou di m konsa epi tou nèg yo nan, m di w nan baz la m ye epi tou lè w pa nan baz la ou fè kòmsi w pa konn youn nan nèg yo, menm ou menm tou ou pi mal. M pa nan kaka tande papa. Cheri, sa w wè e pa sa cheri.